Moun ki rive nan lavi, se moun ki kapab soufri. Si w pa ka soufri nan lavi, ou p ap rive okenn kote. M ap redi w ankò. Si w pa kapab soufri nan lavi, ou p ap rive okenn kote. Dezyèm bagay, lè w gen lapasyans. La patience sait endurer. Lè w gen lapasyans, ou kapab andire, ki ekstrèmman enpòtan. Ou nan fènwa, ou pa konn kilè jou ap ouvri, epi lapasyans di w tann. Tout sa ki gen valè, w ap peye yon pri pou w kapab genyen. W ap soufri pou w kapab genyen. Pou w gen bòn nòt lekòl, fò w soufri. Lè tout moun ap jwe, fò w menm ou dakò etidye. Pa gen moun ki regle anyen nan lavi san yo pa soufri. Donk se sa k fè lè w gen lapasyans, pasyans li ba w andirans, li ba w kapasite pou soufri. E paske w kapab soufri, ou kapab monte nan yon lòt dimansyon ke lòt moun pa rive. Moun ki pa gen pasyans pa ka soufri. Men moun ki gen pasyans konn soufri. E m pral di w yon bagay, moun ki rive nan lavi, se moun ki kapab soufri. Si w pa ka soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. M ap redi w ankò. Si w pa kapab soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. Paske tout sa ki gen valè, w ap peye yon pri pou w kapab genyen l. W ap soufri pou w kapab genyen l. Pou w gen bòn nòt lekòl, fò w soufri. Lè tout moun ap jwe, fò w menm ou dakò etidye. Pou w kapab yon bon anplwaye, fò w soufri. Gen kèk fwa tout moun al lakay yo, men ou menm ou poko fin fè travay ou, ou oblije rete pou fin fè travay ou. Pou w kapab gen yon bon biznis, pou biznis ou avanse, fò w soufri. Gen kèk fwa w ap peye anplwaye, tandike ou menm ou pa gen lajan pou peye kay ou. Fò w soufri. Pou w kapab yon bon maryaj, ayayayayay. Pou w kapab marye pou 20 tan, pou 30 an, pou 40 an, fò w soufri. Gen kèk bagay mari ap fè w p ap renmen. Gen kèk bagay madanm nan ap fè w p ap renmen. Si w pa ka soufri, w ap divòse. Men si w ka soufri, w ap rete la. Hein? Pou w kapab gen yon vi espirityèl, fò w soufri. Gen kèk fwa tout moun ap dòmi, men w ap leve a 5 è di maten, a 6 è, w ap fè devosyon, w ap pase tan dan la prezans de Dye. Gen kèk fwa tout moun ap manje, Letènèl ap rele w pou yon jou de jèn, 2 jou de jèn, 3 jou de jèn, tout moun ap manje, epi ou menm ou la san manje, fò w soufri. Pa gen moun ki regle anyen nan lavi san yo pa soufri. Donk se sa k fè lè w gen lapasyans, pasyans li ba w andirans, li ba w kapasite pou soufri. E paske w kapab soufri, ou kapab monte nan yon lòt dimansyon ke lòt moun pa rive. Donk lapasyans, premyèman, lè w genyen l, li fè w lan a la kolè, li ba w gwo fizi. Dezyèm bagay, lè w gen lapasyans, la patience sait endurer. Lè w gen lapasyans, ou kapab andire, ki ekstrèmman enpòtan. Pòl di Timote yon bagay, li di Timote, souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Gade yon envitasyon. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Ekstrèmman pwisan. Lòske ou gen lapasyans, non sèlman ou lan a la kolè, men lè w gen lapasyans, ou konn sa sa vle di andire, ou konn sa sa vle di soufri, ou konn sa sa vle di andire. Donk, la première manifestation de la patience, youn nan manifestasyon de la patience, se landirans. Gen kèk fwa, lapasyans di w tann la. Ou nan fènwa, ou pa konn kilè jou ap ouvri. Epi lapasyans di w tann. Gen kèk fwa, lapasyans ap di w tann, tann, andire kòm yon bon sòlda. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Gen kèk fwa, lasoufrans ap di w, lapasyans ap di w tann. Tann, menm si w pa konnen kilè jou w ap louvri. Gen kèk fwa lapasyans ap di w tann, men gen kèk fwa lapasyans ap di w kouri. Lorsque la patience di w tann, cela s'appelle l'endurance. Lorsque la patience di w kouri, cela s'appelle la persévérance. Se sa k fè, lotè de l'Épître aux Hébreux nan Ebre 12 vèsè premye, li di, courons avec persévérance vers la carrière qui nous est ouverte. Courons avec persévérance vers la carrière qui nous est ouverte. Gen kèk fwa, lapasyans ap di w tann. Gen kèk fwa, l ap di w kouri. Gen kèk fwa, l ap di w tann, malgre w pa konnen ki lè jou a ap ouvè, louvri. Gen kèk fwa, l ap di w kouri, malgre w pa konnen ki lè w ap rive. Epi l ap di w kouri kanmenm. M pa konn ki lè m ap rive, men l di w kouri kanmenm. Kouri kanmenm, kouri kanmenm, avanse kanmenm, pèse kanmenm. Donk, ou nan kay la la, ou gon, petèt, ou gon pitit fi w, ou konprann mwen, li kite kay la, se nan kleren l ye, se nan bwè l ye, se nan gason l ye, eksetera. Epi, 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 lesyèl ap di w, kontinye priye pou li. Gen kèk jou l vini, l di w betiz nan kay la. Gen kèk jou l vini, l manke w dega. Epi lesyèl di, sa se yon sèvant de Letènèl li ye. Kontinye priye pou li, kontinye jene pou li, kontinye frape pou li. Gen kèk fwa lapasyans ap di w tann, men gen kèk fwa l ap di w avanse. Ou nan yon kay avèk petèt mari w ki nan kay la, li nan fanm, li nan bwè, li nan si, li nan sa, eksetera. Petèt ou gon madanm, petèt ou gon madanm ki pa sou Bondye, petèt ou gon madanm ki chite, petèt ou gon madanm ki vire do ba ou, epi lesyèl, ou santi gon bagay nan kè w ki ap di w pa give up, k ap di w kontinye frape, k ap di w kontinye jene, k ap di w kontinye priye, k ap di w kontinye chache prezans Bondye. Gen kèk fwa, lapasyans ap di w tann, gen kèk fwa, l ap di w kouri. L ap di w tann, malgre w pa konnen ki lè jou ap leve. Gen kèk fwa, l ap di w kouri, malgre w pa konnen ki lè w ap rive. Konbyen semèn ankò? Konbyen mwa ankò? Konbyen ane ankò? M pa konnen. Men piske Bondye di m pèsevere, courons avec persévérance, m pèsevere. M santi Bondye ap di, gon moun k ap tande m la, ebyen gade, sèl bagay, goumen pou rive, goumen pou rive. Pwovizyon w deja la deja, gras ou deja la deja, benediksyon w deja la deja, sa w ap tann nan li la deja. Si w nan yon klas, epi petèt se yon kou online w ap pran, epi w sanble w pa ka pase klas la, ebyen grenpe montay la. Diplòm ou an la deja. Èske w tande sa m ap di w la? Diplòm nan la deja. Si se pou yon pitit w ap priye, kontinye priye, priye. Nonm sa, li gen pou l vin yon predikatè de levanjil. Kontinye priye. Èske w tande sa m ap di w la? Si w ap kwè Bondye pou yon maryaj, kontinye kwè Bondye. Gen kèk fwa Bondye di sa p ap janm rive. Gen kèk fwa Satan ledyab di w sa p ap janm rive. Men kontinye kwè Bondye. Epi w ap wè li vin yon reyalite. Pwovizyon sou tèt montay la. Lè w fè Bondye konfyans, w ap wè pwovizyon sa a manifeste. W ap fè pwovizyon an manifeste. Lè m te ann Ayiti, m te abite Kafou. Lè m te piti, m te abite Kafou. Epi papa m t ap travay nan yon ti lokalite Miragwàn ke yo te rele Payan. M te ka gen 8 a 10 an. Epi nou te konn fè trajè antre Kafou e Payan. E m sonje lè m te piti, sa te toujou fasine m pou m gade, pou m wè kamyonèt ki sòti sou Pòtay Leyogàn epi ki brale Miragwàn. Yo sòti sou Pòtay Leyogàn, yo brale Miragwàn. Lè konsa, yo sòti sou Pòtay Leyogàn, epi lè yo rive Matisan, yo kanpe. Lè yo rive Kafou, yo fè yon lòt kanpe. Lè yo rive Maryani, yo fè yon lòt kanpe. Yo rive Leyogàn, yo fè yon lòt kanpe. Yo rive Gran Gwav, yo fè yon lòt kanpe. Ti Gwav, yo fè yon lòt kanpe. Miragwàn, jiskaske yo rive Miragwàn. E sa k toujou enterese m, se ke chak tan kamyonèt yo kanpe, gon valè moun ki monte, men gon valè moun ki desann tou. Gon valè moun ki monte, gon valè moun ki desann. Men, si m pran kamyonèt la nan Pòtay Leyogàn, epi m konnen se Miragwàn m prale, ke moun ap monte, ke moun ap desann, mèt gen mouvman nan kamyonèt la, m rete nan kamyonèt la jiskaske m rive. E m pral di w yon bagay, gen kèk fwa nan kamyonèt la, si l ta nan nwit, ou gen dwa pran kamyonèt la, papa, ou pran l Pòtay Leyogàn, se ou menm sèlman ki rive Miragwàn, ou gade w wè tout moun bay kamyonèt la blanch yon kote, tout moun desann, epi w rete sèl. Ebyen, kite m di w, lè w gen la persévérance de la foi, ou fè menm bagay la. Ou monte kamyonèt levanjil la, epi ou pa desann kamyonèt la toutan w pa rive kote Jezi ap mennen w lan. Donk, kèlkeswa kote w ye, Bondye ap di w rete nan kamyonèt la. Ka gen soufrans, rete nan kamyonèt la. Ka gen moun ki desann, rete nan kamyonèt la. Ka gen moun ki desann pou yon maryaj, rete nan kamyonèt la. Gen moun ki desann pou yon kay, rete nan kamyonèt la. Gen moun ki desann pou si, rete nan kamyonèt la. Rete pèsevere dans la foi jiskaske w rive kote Bondye vle ke w rive a. Ke Bondye beni w atravè pawòl sa yo. Ke l akòde w la pasyans ki manifeste par l'endurance, sètadi tann, ki manifeste par la persévérance, sètadi pou kouri jan Bondye vle w kouri a. Cependant, chers amis, la patience, li enpòtan, men sèl jan ou kapab genyen, sèl jan ou ka gen nivo de pasyans m ap pale w la, ah la la, se pou Jezi antre nan.